Respekte tèt nou, pa ranse a moun menm. M pa di pou Jimmy Danger fè ranse a fanmi nou, non, sa m pa ladann. Men mesye, si n gen foli bagay nou pa anyen menm. Gen etchemay, m kwè konyen nou tout konyen, tout dal masisi nou ye. Ap pale moun mal, lè y ap fè festival, oh pa mete tèl, pa fè tèl bagay, pa fè sa mesye, pran pen nou. E m konn fache tou. E nou pa bad boy pase, men sa k dwòl la. Viv Jimmy Danger, bèl mizik Jimmy Danger. Respekte nòm yo, depi w respekte nòm mizikal yo, gen gen tou anpil moun. Yo pran babay Nicole Ayiti, yo pran Palto de Coco, yo pran kiyès, yo pran yon pakèt moun nan etchemay. Epi kounye a n ap vin pale de nèg ap fè mizik mesye. Mesye pou sa nou egri tou, pou sa nou gen gwo kè, ebyen nou pou fè tout tan. E sa fè n pa janm fè pepinyè. Ou wè mwen la a jèn m ap travay. Konbyen jèn nou met deyò? Gon ekip jèn nan etchemay la, la e Fantom ki kreye yo. Gon ekip moun ki gen non la e Fantom ki kreye yo. Men nou pa janm fè anyen nou menm. Kisa nou kreye? Tan pou n kreye n prefere al fè kraze brize al fè afè pa nou pou n fè plis kòb. E pa game nan sa nou visye twòp bann ti grangou. Fòk nou respekte. Tout sa yon moun konn fè n pa ka fè l. Bon Jimmy Danger m respekte misye paske li itilize odas li, vokal li epi pou l jere afè l. Men mesye nou pa ka pran sa kòm jouman menm jan Jimmy Danger pa ka pran yon nèg k ap pase dwòg pou yon atis k ap pase dwòg pou yon moun. M pa dakò l tou. Gen bagay m pa dakò. M pa dakò l lè de bò. Men mesye nou tout nou fè kò sou yon sèl. Nou fè nou tout fè kò sou yon sèl ebyen nou fèb mesye. Mwen lè mwen avè moun e mwen e mwen pran tout pou kont mwen wi. M pran tout bagay sou do mwen epi nou tout nou mete sou yon sèl grenn. Men Jimmy Danger ou pwisan anpil mwen bon anpil paske ou sanble avè m. Ou konnen ou pa pè chay mwen. But m pa gen pwoblèm avèk nou youn. Men m pa gen pwoblèm pou nou youn ap antre nan vi prive lòt non l pa ladann. Nèg la ka trip sou nou sak pase nou nou renmen bay fawouch nou pè fawouch oh nou renmen fawouch nou pè fawouch ak bay nou pè fawouch la sak gen nou pè fawouch la menm bon mwen menm mwen pi pa renmen fawouch m pa konn fawouche moun ay tout fawouch mwen ye nan gèt manman w osinon met fay nan djòl ou bon m pa konn fawouche moun men bon Jimmy Danger trip sou mwen jiska prezan pandan Jimmy Danger patnè m lap trip sou mwen ou janm wè m panike non e sal fè pou l viv mesye so what. Sa yon defo? E si l t al vòlè, n t ap di l vòlè, si l t al kidnape, n t ap di l kidnape. Si l t al fè, si l te tankou Ariel k ap kraze Ayiti, n t ap di l ap kraze Ayiti, nou pa t ap di l, nou pa ouvè, nou pa ouvè djòl nou n di Ariel ap kraze Ayiti. Mwen nou pran bagay nou ranse avè yo. Bagay ki pi enpòtan nou pa pale de yo. Nou just ret la n ap leve yon bif, yon bagay pou nou fè bagay sou entènèt. M pa konnen sa n ap fè a. E nou k konnen, ni nou menm ni Jimmy Danger. Mesye aranje nou tande mesye. Avèk mizik ayisyèn mwen, gèt manman nou, mizik ayisyèn bay kòb. Lè te gen kòb la m te gentan fè l deja wi. Yo panike Jimmy Danger. Jimmy Danger mitan. Ou pral wè demen demen sa yo pral wè pibliye. Bon m ba m ap ba nou nou konnen m renmen sa tou m pa pè chay. M pi non nèg ouvè djòl li pale mal avèm la mwen m pa pale anpil. M pa pale anpil non paske lè m kwaze w tou aranje w pou met met pwen nan met kole pwen nan djòl ou. E pa pa Jimmy Danger wi. Chak segonn nèg y ap bat mwen m bwè malta. Bon m pa bwè malta ankò ban m bwè kleren pito. Lage tafya anba. N, Mwen menm papa e gen. Met pye w pa met pye w. Se sèl avantaj fantom gen nou pa konnen. E m gon bagay yo rele transvèsal. M ka ba w voye yon lèt pa lapòs ba ou. 2 B. FM. M di w 2 B, apre FM nan e 2 B. M pral montre nou yon revolisyon m ap fè nan game sa. E sa fè m pa fè game. Etchemay, paske Etchemay se Ayisyen, moun ipokrit. Ayisyen an franse, moun ipokrit an kreyòl. Epi, se yon dal malpwòpte nan Etchemay. Ou wè se yon ti sèk ki fèt, se menm vizaj yo nou wè chak jou. Gen de lè nou wè Wendy pran rekil li, li gen rezon wi. Mwen m pran rekil mwen, mwen m pa viv de mizik ankò non patnè. M jwenn jwe m jwe. Si Bondye vle m gen kòb manje diri. M pa gen gwo kòb. M gen kòb manje diri. M respekte tout moun. Men mesye aprann respekte sa yon moun konn fè nou pa ka fè. Pwen ba. E m fini a sa m di la. Debi. Kounye a m pral mete, talè m ap fin fimen. Kounye a anndan studio a m pa ka pouri la fè san sigarèt. Pou koze studio m ye kanmenm. M pa fè studio biznis non. Kounye a ou vle vini tou, bay kòb la, nou fè w fè mizik la. Nou fè w fè mizik la epi m pran kòb la, m bay kliyan avè l e konsa l ye. E ti kòb sa pa ka itil mwen anyen ankò. Studio sa koute pil lajan. Pil lajan. Ou wè ti Manno chante yon bagay, men di se yon sèl kòd fanmi. Nou rekonèt nèg la kòm yon gwo tanbourinè, se yon mizisyen li ye, men yo ba l respè. E pa gad sa l ap fè. Mesye, yon nèg ap pale ak nèg la di w, e nèg ki fè hit yo menm l ap chèche. Pou l teke yo pou l ka gen plis view. Sa misye gen ak misye gen. Bon nou pran moun ki pi mal k ap chante. Bon nou mete yo devan djaz nou pou fè yo chante. Bon m ka pran kenbe yon plim pou l ekri. Men m ka bay. Mesye fè sa m tande fè m pale avè n tande. Nou mechan. Yon nèg gen karyè mizikal li, li pase nan Disip, Carimi, nou rekonèt epi nap nou, si l pat bon li tap jwe nan Disip, Gazzman tap pran l, Carimi, li tap pran l. Yon ekip djaz li pa tap pran mesye, fò n pa fè sa mesye. M pa dakò l, m pa dakò l. Kòm mizisyen, kòm mizisyen nou ye, men pa fè sa. Pa fè l, pa fè l, li pa bon. Pito n fè Jay lòt bagay. Nou ka di l watè star, tout bagay. Men afè, n ap pale de seri de bagay, pa pale l. Menm jan misye tou l pa gen dwa pale nenpòt jan de Shabba. Shabba se yon nèg ki gen yon karyè nan mizik e frè m, e zanmi m tou, m respekte misye anpil. Pou efò misye. E lè Barikad ap fèk ap monte, misye mennen m lakay li. M chita m bwè plen avè l, m wè efò misye fè a lavi l. Misye yon nèg, e misye ka pran mwen tou pou m achte.